Ann Ayiti, aprè 14 out 2021, lors du tremblement de terre à 7.2 de magnitude, dans la zone du sud, de Grand'Anse et Nippes. Après un état de calcul apporté par le gouvernement haïtien, plus précisément Ariel Henry en tant que Premier ministre, genyen yon bato etranjè des hommes armés ki debake nan peyi Dayiti. Abò bato sa a, te genyen anviwon 99 sòlda. Nou te genyen 49 Nèèlandè e n te genyen 50 Fransè. Moun sa yo debake anndan peyi a sou pretèks ke yo pwal fè yon aksyon pou yo poze yon enstalasyon dlo potab pou moun ki viktim nan tranblemanntè ke yo sibi nan peyi Dayiti, pli presizeman nan sid peyi a, Grandans peyi a ak Nip peyi a. Selon analiz ke nou kapab fè de sòlda sa yo, se pa yon bagay ke nou kapab pran alalejè. Sa ki lesansyèl ke nou kapab poze sou piyon sa yo, poukisa se yon enstalasyon dlo potab ke yo vin fè aprè tout nesesite ki kapab genyen pou chak grenn viktim, chak grenn sinistre sa yo ki genyen nan 3 komin sa yo ki frape de katastwòf tranblemanntè sa a? Kesyon sa yo kapab toujou rete dans l'air. Men sa ki lesansyèl nan tout sa ke n kapab analize de mesye sa yo ki vini anndan peyi a. Medam, mesye, fòk nou pa bliye ke Ayiti se yon peyi politik. Non sèlman yon peyi politik, e se yon peyi kote ke tout moun panse ke yo ka vin fè sa yo vle. Poukisa pakèt gwo zam sa yo debake jis tou senpleman pou ap vin enstale yon sitèn dlo potab pou nou kapab sove lavi moun? Sepandan, nou debake ak yon seri de gwo materyèl lou. Lòt bagay ankò, medam, mesye, fòk nou konnen, Prezidan Jovenel ki te mouri ann Ayiti pa yon bagay ki piti. E anpil nasyon t ap tann sa, ebyen petèt ke se youn nan fason ke yo kapab itilize pou yo bòykote ankèt k ap fèt sou lanmò prezidan an, menm ke lakay pa nou deja, nou deja bòykote l e ke nou vle bòykote l paske ankenn jij pa vle pran sa an konsiderasyon pou yo wè ke ki mwayen, pa ki fason pou yo te kapab arive pote yon solisyon ou tèmine ankèt sila pou yo kapab mete moun ki genyen kilpabilite yo yon kote pou machin pa frape yo. Se vre ke gen anpil analiz ki kapab ap fèt sou moun sa yo ki debake anndan peyi a. Èske se yon anvwaye espesyal? Paske pa bliye, Tonton Sam li menm di kote lèzameriken, li pa bezwen konnen kisa e kòman pou l atake w atravè dèzot nasyon. E sitou, lè l ap atake w, lè l ap fè w yon bagay ki p ap selon konsepsyon sikolojik ou, ki p ap selon santiman w, li konn kijan pou l atake w paske li p ap parèt tèt li. Donk, sa ke nou wè k ap rive la, medam, mesye, mesye yo debake anndan peyi a ansanm avèk gwo zam, yo vini sou bato, a sou pretèks ke yo vin enstale yon sitèn dlo potab pou chak grenn moun ki viktim yo nan tranblemanntè a ann Ayiti. E selon sa ke mwen menm m ap konstate, selon konstatasyon ke m fè, byen antandi, m pa di l ke pou moun aksepte ak sa ke mwen menm mwen fè kòm konstatasyon. Men sa ke mwen menm mwen kapab wè. Èske nèg sa yo ki debake a, yo pa la pou yon lòt misyon? Èske yo pa la pou fè presyon sou mèsenè ki nan penitansye, ki se de mèsenè etranje ki nan penitansye, ki pa resevwa yon trè bon tretman aprè repons ke yo te bay a DCPJ nan peyi Dayiti, ke yo menm y al prije pèn yo nan penitansye? Èske misyon nèg sa yo pa defini yon bagay kòm sa, byen antandi? Paske sa ki parèt enpe chelou, sa ki parèt enpe chelou, se paske pami toutes les décisions, ils ont choisi d'installer un citerne d'eau portable pour sauver ou pour les besoins des victimes et des sinistrés du tremblement de terre du 14 août 2021 de magnitude 7.2 en Haïti, du côté du département du Sud et Nippes et encore, pardon, Grand'Anse. Selon sa nou kapab konstate de yon kolonèl k ap pale, est-ce vraiment la réalité? Est-ce vraiment la raison pour laquelle ils ont tous venu en Haïti juste pour installer d'eau potable? Bon, cette question reste toujours dans l'air. Et c'est vraiment impeccable. C'est tellement impeccable de voir, de contrôler la situation. Donc, c'est quelque chose qu'on ne peut pas imaginer. C'est quelque chose qu'on ne peut pas ignorer non plus. Parce que la présence des hommes armés de l'armée étrangère sur notre territoire après la bataille pour notre indépendance, ils n'auraient pas dû faire. Donc, la situation est tellement dangereuse, la situation est tellement impeccable, on demande alors où est-ce qu'on y va avec tout cela. Medam, mesye, se konsa sitiyasyon an ye nan peyi Dayiti. Mesye yo debake an Ayiti sou pretèks yo vin ouvri yon sitèn pou bay moun yo dlo potab anndan peyi Dayiti. Sepandan, se pa tranbleman de tè la ki vin koz ke moun nan Sid, moun nan depatman de Nip, moun nan Grandans gen pwoblèm dlo potab. Se te yon pwoblèm ki te la depi syèk dantan. Se pa tranbleman de tè la ki pou koz ke kounye a lòt nasyon panse avèk nou e chwazi ede nou nan fason pa yo. Poukisa se toujou lè gen yon evènman, lòt kominote entènasyonal yo toujou panse ke Ayiti yo dwe pote yon rega sou li? Poukisa se lè gen yon dezas yo toujou panse gen yon rega? Sepandan, kesyon dlo a, jan m ap di n nan, li la depi syèk dantan. Men pèsonn pa t janm panse ak sa. Men kou gen yon dezas, yo panse lè sa a moun yo te gen pwoblèm dlo. Men avan dezas la prezante, te toujou gen pwoblèm dlo potab. Te toujou gen pwoblèm manje. Te toujou gen pwoblèm dòmi. M ka konprann sa, ke dezas la li menm, li vin pwokire yon lòt bagay. Ke dezas la li menm, li vin anjandre yon lòt sitiyasyon. Men, poukisa se toujou o pwofi de dezas ke yon pakèt etranje toujou pretann prezante anndan peyi a, di ke yo vle vin bay soutyen? E si n ap raple n sa k te pase 12 janvye 2010, nou kapab konprann ke tout sa yo se makakri k ap fèt. E nèg yo te debake 12 janvye 2010, te rive ann Ayiti, yo te vin regle zafè yo. E pli ta aprè, plis de 4,8 milya de la Fondasyon Bill Clinton disparèt an Ayiti. Sa disparèt. Menm kan nou konnen se pa de lajan ki pa bay, pa de milyon ki pa bay pou sipòte, ki remèt a gouvèneman an pou sipòte moun sa yo, men m ap garanti w sa, menm yon grenn kay p ap bati. Yon grenn kay p ap konstwi, paske sinistre 12 janvye yo, jis koulye a la a ke n ap pale a la a, pa janm gen youn ki benefisye menm yon chanm kay pou l ta di ke paske l te sinistre 12 janvye, ebyen akoz oubyen pa rapò a kowoperasyon entènasyonal la, donk li te sòti benefisyè de yon chanm kay, de don ke entènasyonal la li menm te fè pou te sipòte yo. Pa t janm gen sa. Èske vrèman nan minit ke sa ke pèp la ap soufri a, èske se pwoblèm dlo vrèman ke yo genyen? Dayè, gen rivyè, rivyè yo pa seche. Ban m di sa konsa. Rivyè yo pa seche. Moun Ayiti pa gen pwoblèm dlo trete. Rivyè yo la. Sous yo la. Yo ka met klowòks adan yo sèlman, e y ap bwè dlo. Yo ka met akwatab, y ap bwè dlo. Paske m sonje, 2011, pandan kolera, yon maladi pwograme, ebyen, pèp la te mete akwatab nan dlo, yo te mete klowòks nan dlo, yo te sove tèt yo. Yo te rete sivivan. Donk, pretèks ke nèg yo vin itilize pou antre anndan peyi a avèk de materyèl lou pou vini di y ap vin ede pèp, mwen menm, mwen swete ke pèp la, nou rete vijilan. Pral gen yon bagay ki pral pete anndan peyi a, pral gen yon bagay ki gen pou deklanche anndan peyi a, ke pèsòn poko janm konnen kisa li ye. Men li la. Nou gen pou nou rete vijilan, nou gen pou nou rete atantiv, paske sa k gen pou l vini an, li p ap piti. Se pa yon mens afè, paske ankenn etranje pa deplase kite peyi l pou ale nan yon lòt peyi, menm kan sou pretèks ke l pral ede, pou nou panse ke se sa k anndan tèt li. Pafwa, se yon etid terès, se yon etid terès ki vin fèt nan peyi a. Swat pou yo konnen ki sa w genyen kòm richès pou yo anlve l, ou ankò, jan ke yo toujou konn fè l, ke sa yo pretann ke yo ba ou kòm don an, ke menm yo menm ankò, yo ranmase l, y ale avè l. Dayè, se bagay nou konnen ki fèt toutan anndan peyi a e ki toujou ap repete. Donk, pa genyen anyen, absoliman anyen, ki fèt gratwitman ann Ayiti. Si kominote entènasyonal la chwazi pou l sipòte w nan yon bagay, e l ap voye moun li vini pou reprann menm sa ke l ba ou pandan ke l ap sipòte w la. Donk, anyen, absoliman anyen, p ap fèt gratwi pou Ayiti, sitou pou Ayiti. Donk, tout sa ke nou genyen pou nou fè nan minit ke n ap pale la a, tout sa nou genyen pou nou fè pou nou kapab sirsove, pou nou kapab rete aktif selon nou menm, se rete vijilan. Mwen konnen ke nou fèb, nou pa gen anyen nan men nou, gen bagay ke nou p ap kapab arive fè, men nou gen pou nou rete vijilan pou nou pa kite twò de dega pase avèk materyèl lou sa yo, madam, mesye, ke mesye sa yo debake anndan peyi a sou pretèks ke yo pral sipòte Ayisyen ki an feblès, ki an difikilte anndan peyi Dayiti pandan peryòd 14 out sa a ke se tranblemandetè a. E siman se yon tranblemandetè pwograme. Dakò?